2020 an, mwen te toujou ap fè kòlè, mwen te konn toujou di ap di konsa, men sa mwen di, men sa mwen fè, bagay k ap pase pre moun lwen toujou konnen yo. Mwen te fè yon bagay ke mwen wè li mache, mwen bezwen ke pou nou fè l tou. E poutan, pou kapab fè sa mwen di w lan, gen kèk moun pou retire sou chemen w. Gen kèk moun ke ou pa dwe zanmi, gen kèk moun ou ka di bonjou avèk yo, gen kèk moun ou pa dwe tankou nan telefòn avè yo tout lajounen ap pale, men bagay ou ta p ap fè pou di l pou sa pa mache. Si w nan sa w ap fè, on moun ki pa bay sa w ap fè pòtans, on moun ki pa ba sa w ap fè valè, moun sa yo sipoze mete yo yon kote pou ane 2022 a. Yon moun k ap itilize w, moun sa yo sipoze mete l yon kote. Ban m di w, yon moun k ap itilize w, se pa yon moun ke ou renmen sèlman. Ou gen dwa gen yon zanmi ke zanmi a ap itilize w nan yon sans ke ou pa, ou kòman m ta di sa, ou pa vin rann kont ke zanmi ap itilize w. Mwen m te gen yon zanmi pou ane 2020 an, li konn ap itilize m. But jan li konn ap fè ke mwen pa rann kont ke li ap itilize m. Lè mwen santi ke sa l ap fè a vre, men bouch li bon, l ap itilize mwen vrèman vre, m mete li atè. Mwen mete anpil moun atè pou ane 2020 an, mwen vin nan 2021 an. M pa gen pyès pwoblèm, depi w mete moun sa yo atè, ou p ap janm konnen, moun tripotay. Pa kite moun sa yo sou wout ou pou ane 2022 a. 2022 a se yon lòt bagay. Ou gen dwa razè, gen de moun ou pa sipoze kite sou wout ou. Moun k ap itilize w, kòman m te di sa deja, moun k ap itilize w ke w pa ka rann kont, moun k ap itilize w, kankou chache konnen ki moun k ap itilize w, ki pa ba w pòtans, ki pa ba w pòtans, ki pa ba w valè. Ou sipoze, menm si w yon zanmi, sipoze ba w tout valè ou merite. Sa nou, fò nou toujou konnen lè moun ba nou valè. Depi w wè moun nan pa ba nou valè, nou pa sipoze kankou kore ak moun nan. Epi tou, fò nou chache valè de tèt nou. Fò chache valè de tèt ou avan moun nan ba w valè. Sa n ap kite la, m ap fè yon lòt videyo de sa pou m kapab esplike nou kòman nou ka bay, len ka bay lòt. Kòman ou ka chache valè nan men yon moun. Kòman ou dwe pou moun nan wè w, ou bay tèt ou valè. Lè sa, depi moun nan pa ka ba w valè, li pa ka nan may ou. Paske se yon chèn w ap bati, depi li wouye, moun sa pa ka nan chèn ou an. Fò w jete li. Fò w chache bon bagay pou mete. Fò w chache may ki pa wouye pou mete nan chèn nan pou w kapab avanse. Paske 2021 an, 2021 an, mwen gen bagay mwen te fè, mwen te fè 2022 a, mwen p ap fè l. Chak ane, tankou nou dwe gen yon bagay nou fè de nouvo, nou dwe gen yon bagay ke nou fè ki pi bon, ki pi bon, kankou pou tèt pa nou, fè ki ap bon pou nou, nou konprann si nou fè sa, sa ap bon pou nou menm. Nou pa fè l pou moun, nou jis fè l pou moun k ap derespekte w tou. Moun sa, ou pa sipoze kite l nan vi w. Nan vi w, sa vle di ke se yon mennaj ou oubyen nenpòt moun li ta ye, yon zanmi, yon mennaj, yon mari. Moun k ap derespekte w, moun sa pa sipoze nan vi w pou ane 2022 a. Fò moun nan gen yon respè. Epi ou menm tou, ou sipoze gen moun nan respè, epi ou sipoze chache respè pa w nan men moun nan. E sa mwen ap di nou. Moun k ap rabese w. Gen moun ki toujou bezwen rabese moun pou yo moute tèt yo. Tankou m te di a yon demwazèl, pa pou di byen, m pa konnen kòman sa te ka rele. M pa bezwen esplike pou si m ap, si pou si l ap tande videyo, w va konnen ke mwen ap pale de li. Lè mwen ap pale avè l, li toujou bezwen ke l ap pran tout moun, l ap rabese tout moun epi li ap moute tèt li. Lè w gen yon valè, se pa moun nan, se pa ou pou ap chache moute tèt ou pou tout moun kapab wè w. Men depi moun nan wè kijan w ye a, l ap gentan wè ou gen valè de sa, ou merite sa. Se pa ou pou ap chache bese yon moun. Pafwa li tèlman renmen bese yon moun, li vin parèt yon fèzè, li vin parèt yon fèzè de kont paske li toujou ap rakonte w yon bagay de yon lòt moun. M toujou panse sa pa bon, sa pa yon bon ide paske li toujou ap tankou rabese yon lòt moun pou l moute tèt li. Li toujou ap rabe, mwen menm tou m konn ap pale avè l, m konn santi ke l ap rabese mwen. Mwen lè sa mwen rete, m te mete l atè nan 2021 an. 2021 an mwen te pase l trè byen, mwen pa janm nan yo di, mwen pa janm nan yo fè, m pa janm nan tristès, m pa janm nan kriye, m pa janm nan anyen. Sèlman sa, mwen rilaks mwen, m al ti travay mwen, m vin lakay mwen. Tan m ap rele yon zanmi sou telefòn mwen pou ap di men sa sa te fè oubyen men sa sa te di, m jis pito ale sou YouTube oubyen al yon kote oubyen pran yon liv mwen li, mwen fè yon lòt bagay. M pa bezwen pyès pale anpil de pyès moun. Moun sa m konnen m ka konn kijan yo ye. Mwen mande pou tout moun. M pa bezwen nan plezi rele moun isi, rele moun lòt bò. M jis bezwen tankou yon silans. M bezwen yon vi ke m bezwen yon vi ke mwen renmen. M pa bezwen yon vi ke, m pa bezwen fè yon bagay ke Mwen pa renmen, mwen ap fòse l. Mwen gen anpil abitid mwen konn ap bay tèt mwen avan yo, se pa mwen menm yo ye, se tankou mwen konn ap chache pou m fè de moun plezi. Men nan moman sa a, m pa fè li ankò. Mwen wè se moun mwen ye a. Mwen vin chèche moun mwen ye a. Gen moun k ap viv, yo pa konnen ki jan de moun yo ye. Mwen menm Molène, mwen chache konnen ki jan de moun mwen ye. Mwen chache konnen kisa mwen ka fè pou mwen fè tèt mwen plezi, kisa mwen ka fè pou m fè yon moun plezi. M pa chache konnen fè tout tan sa m ap fè pou m jis fè yon moun plezi. Non, mwen pa fè sa. Ou menm tou k ap gade videyo a, fè tèt nou plezi. Sèl sa moun renmen fè, yo toujou renmen tout pou kont yo, tankou pou lajan, yo jis bezwen tout kòb pou kont yo. Men tankou nan lòt bagay yo, se pou lòt moun yo ye. Non, fò fè tèt ou plezi, ou pa bezwen lajan pou fè tèt ou plezi. Gen moun se konsa, gen moun se lè yo achte yon bagay yo renmen yo fè tèt yo plezi. Menm si yo toujou nan pale anpil, yo toujou nan kont avèk moun, nan sa y ap di, nan sa y ap fè. Stil de moun sa yo, fò nou retire yo sou nou si nou bezwen yon bon ane. Tripotay. Moun k ap rabese moun. Moun k ap retire valè moun. Moun k ap devalorize moun. Moun k ap bay manti sou moun. Men moun k ap bay manti sou moun nan, moun sa, nou pa bezwen kite l nan vi nou menm pou on segond, nou pa bezwen reflechi menm pou on segond. Bloke yo. Mwen menm mwen bloke anpil moun, men m pral panse la m wè si m te ka bloke kèk toujou wi. Men gen moun tou pa bloke yo, ou konprann sa m di w la, ou jis kite yo, lè konsa yo ka pase rele w, oubyen yo ka pase rele yo, ou jis pa bloke yo. E sa sèlman m te kapab di. Men gen de moun ou sipoze bloke yo, ou sipoze pa gen kontak yo, yo sipoze yon lòt moun nan lavi w. Yo sipoze apre w, tankou m te ka di sa, moun sa yo se pa moun tankou pou gen kontak, pou nou mòde, mòde, kan yon mòde sere, nou sipoze moun sa yo, gen moun yo sipoze kankou mòde lage. Paske lavi an, jan nou pran bagay yo, bagay yo pa janm konsa. Gen anpil jan nou pran bagay yo, bagay yo pa konsa vre. Nou pa pran san nou, nou pa pran tèt nou pou nou konnen ki jan de moun nou ye. Nou jis, jan nou ye a, nou jis asepte l konsa. Nou vin chita fè moun plezi, nou pa fè tèt nou plezi. Nou chita ap aprann moun, men nou pa chache aprann tèt nou. Yon moun k ap chache aprann, ki di wi, men tèl moun li bezwen nan lavi l, men tèl moun li bezwen, epi li pa konn ki jan de moun tèt li ye. Fò chache konprann tèt ou, fò chache konn ki jan de moun ou ye. Fò chache konnen ki sans bagay yo ye, ki jan ou ye. Se menm jan, gen moun ki achte yon rad, l ap chache konnen a kisa pou l lave rad la, a kisa pou l pa lave, paske yo pafwa, li konn ekri nan etikèt rad la. Men gen moun, depi yo pran yo lave tout rad menm jan. E konsa, nou menm, fò n chache konn ki jan de moun nou ye, ki jan de moun nou ka resevwa nan lavi nou, ki jan de moun nou ka voye ale. Men si tout sa k vini n ap pran yo nan lavi nou, nou pa janm voye ale, nou toujou kenbe tout. Nou p ap janm konnen kisa pou n fè. Konnen byen, fò nou chache konprann tèt pwòp tèt pa nou. Nou pa konnen majorite moun w ap pale, tankou w ap poze l kesyon de lavi l, de tèt li, tankou moun nan pa konprann tèt li vre, li jis wè l ap viv, li pa chache konnen, konprann tèt li. Chache konprann tèt nou. Chache konprann ki jan de.